A wè! Jodi a la, sou twazyèm jou. Aprè m te fin fè yon aksyon, m gen zonbi pou m al pran. Bagay yo mande anpil travay. Anpil travay. E boutèy sa, kòm li pa manje anyen k fre. Pral pran zonbi egare a. E fò yo gen respè pou moun. Fò yo respekte moun. Fò yo respekte moun. Granmoun sa m gaspiye a. Paske yo pa gen respè pou moun wi. Ni gwo Jewòm ni gwo Jera sa. Jan m rive sou non nèg sa yo. Yo gen randevou avè m. Fò m fout yo yon kout baksòl. Fò m fout yo yon kout rale mennen vini. Gwo Jera. Non konpè! Oh, e pa konsa n te pale konpè. Oh, konpè. Konpè. Mwen ou di wi konpè, m pa t bagay sa bon konpè. Oh, a monchè konpè, m konnen ou pa. Epi konpè rete non, rete m pale avè w. Konnen m boutèy la wi konpè, w ap lonmen nan mwen la, rete m pale avè w, ou mèt rete m ap pale avè w. Ah, monchè konpè, ou di rale mennen vini, se lanmò wi. Sa w konprann nan e pa li konpè m. Chet mesye! Ou wè jodi a la, se dènye jou ti vòlè sot Pòtoprens lan. Jodi a la, e nan vèy la nou pral pran misye. M pral tcheke J7 avèk Jan Wobè pou m al nan bouda misye. M ap tou di misye adye wi. Yo man! Gade nèg ki gen misyon pou l al fè mò jodi a man! Misye tankou nèg ki mouri man! Yo, kijan w ap pale avè m la frè? M ret avè w man. M jis ap ranpli yon misyon avè w men e pa rete m ret avè w pou sa non frè. A monchè, m pa fè kont avè w nan moman sa. Paske m bezwen w. Ou mèt tann lè n fin fè mò a pou n ka fè kont lan. Ou konprann man? Yo, Gwo Jera, e pa fòt mwen non man. Gen pwoblèm frè, gen pwoblèm nan konton an man. Oh! Ki pwoblèm ki genyen? Misye mouri? Oubyen misye kite zòn nan ankò? Sa w konprann nan e pa li. Non konpè, sa m konprann nan e li menm. Non, non, sa e devosyon m ap fè. E devosyon m ap fè. E malchans pote pou w pandan m rive sou non w la, ou konnen w gen randevou avèk mwen, men kanmenm, fò m site non w. Non konpè, fò m site non w. Konpè konnen w pa konn sa boutèy sa rale. Pou boutèy la nan men w. Sa e rale mennen vini l ye konpè. Rale mennen vini. Non konpè. Ki bagay mouri sa w di kite zòn nan menn? Yo e rate n rate misye menn. Rate misye? Nou rate misye jwè. Sa misye di m la? Apa misye di m li fè kou rate? M te voye misye nan misyon? Kòman w fè kou rate? Esplike m menn. E pa fòt mwen non menn. Yo, se J7 menn. J7 ki vin kote m jwè, li di konsa, li wè misye, yo voye misye nan misyon. E nan menm moman menn, nou lage cha frè. Nou kòmanse ouvè misye a wòch menn. Bwa tout kout wòch nou fè menn. Yon sèl kout wòch nou fout misye nan jenou menn. M pa menm konn si pye a pa kase non menn. M rate misye menn. Ah. Bon, ki dwa J7 pou t al fè yon misyon san m pa okouran? Epi, si misye te fè yon bon bagay, m t ap kontan, men yon kou rate ankò, ebyen, m pral nan bouda J7. Oh, w ap fè yon ti tan menn pou wè si misye pa p parèt la menn. Non! Sa e pa misye? M wè w, ou pa misye mawon. Ou mèt vini, ou mèt vini. Li manke touye tèt li nan kandelam nan wi. Oh mesye, e pise m ta pral pise mesye, sa n ki la? Pise w ta pral pise. W ap kouri yon bèkan fò konsa menm. An e pise kenbe m ta pral pise mesye. Yo, chet men, ou pa konprann misye? Misye konn sa l fè. Li konnen sa l fè. E mawon l ta pral mawon la wi. Ah mesye, m di e pise m ta pral pise m mawon. Kisa m fè a mesye? Antouka konpè, touye a ladann tou. Men e pat sou non m te ye la non. La tou non m te. Sa e devosyon m ap fè. Se travay m ap fè m gen zonbi pou m al pran. Boutèy sa depi ou rale li konpè kòmsi tout plim nan vant mwen. Anben se sa m pral di w. Se rale m rale l ki fè w pot tèt ou vini la. Konpè depi ou rale l la plim nan vant mwen, tout plim nan vant mwen griye. Anben konpè, ou pa bezwen pè tande nèg. Non konpè. Pa bezwen pè. Mwen pa tande non ap site. Anben konpè mwen pa bezwen pè. Pa bezwen pè. Sèlman w konnen n gen randevou. Pot tèt ou vini. A semèn nan la konpè, semèn nan la. Nan semèn nan. Nan semèn nan la. Anben konpè o. Ou konnen bagay o. Pa site non konpè. Gon tan k pase m te ba w 3 jou. Pa site non men konpè. Gon tan k pase m te ba w 3 jou. Men konpè o, m pa ba w 3 ankò non. A konpè ou konnen bagay yo. Bagay yo, bagay yo. E boutèy sa a, m pa m mare l pou granmèsi non konpè. Ou konprann kòman bagay yo ap fèt. Anben konpè, se sou devosyon mwen ye, sou travay mwen m ye, pa gate san m, ou mèt ale. Anben konpè pa lonmen non mwen. Ou mèt ale. Depi lè m lonmen non bagay la kòmsi tout li nan vant mwen tout disparèt. Ok konpè, ok m konprann. M konn sa, m konn sa. E m pa t debouche l pou granmesi tou non. Pa site non m nan. Ok konpè. Ok bouche l mwen nan. Ok. Ok. E jan w wè m di w la wi. Ok konpè. Nan semèn nan. Ok ok. Nan semèn nan. Ok. E sa konpè. M regrèt sa pou nou wi. Fò n gen respè pou moun tou. Yo! Daprè sa Jan Wobè di m, li di m ou fè yon misyon e w rate l. Kòman fè w al nan misyon, ou pa di m w al nan misyon? E yon misyon rate ankò. Yo! Shit! Ou fè bagay la pou m te rache tout dan nan djòl ou nèt wi man. E paske m ap bezwen w wi man ki fè m pa fè w sa man. An ou pa ka fè sa tou non man. Tande man, ban m eksplike w kijan bagay la pase man. Yo, anbi pale cho man. M ap tande w man. Pale cho man. Mesye, ban m eksplike n kijan bagay la pase. Imajine w, m gon fanm m ap koze epi pou m wè misye, lè fin yon fanm prèske bon wi, epi m wè misye ap pale avè l. M oblije, m pa gen lòt chwa. M pase pran Jan Wobè. M al nan misyon, m fè misyon pa m mesye, kot sa n pa konprann nan la a? Yo, kòm sa gentan pase, n ap fon poze sou sa. Men, apre sa pa fè erè sa ankò men. Pa al nan misyon san m pa okouran. Ou konprann? Ebyen, ou jwenn misye k ap al nan vèy la ankò wi. Aa. E pa manti vre non men. Jan Wobè te bay misye yon kout wòch nan jenou, li ka pa vini, li ka malad nan pye a, jenou ka tou anfle. Ok mesye. Kòman m te ye menm lè m ta al nan bouda misye a? Fò m konnen. Kòman m te abiye menm? Nou te met kagoul? Non men nou pat nan kagoul non frè. Wè lè parèt sou misye men, e wòch n ap vide sou misye. Misye ap espadone wòch men. Misye pa gentan wè kiyès non men. Yeah man. Awè misye de bò konsa. Se de bò e wòch la ap retire men. Bon m gentan fout misye yon wòch nan zago. L manke kase zago kaka wi. Yeah man. E tèlman, tèlman misye pa gen de men dwat wi men. De men goch misye gen. Misye pa ka fout nèg la yon wòch non men. Ok mesye. Kòm nou di misye pa t wè n, ebyen n ap kontinye met kontwòl sou misye pou n konn si misye pral nan vèy la toujou. Epi mesye, n ap ban m repons. Pa gen chalè non jwe. E nou pral lage. Respè, respè. E ou p ap bay respè a wi. On ti sòlda misye ye. Ey, konpè Gwoje! Konpè! M pale w, vini non, m gon bagay pou m di w wi. E, tande non, konsènan ti vèy la k anba pita la, ou prale? Monchè konpè fò m ta fè yon rive wi. Nan vèy la wi. Fò m ta fè yon rive. Enben konpè m, o, bagay yo myèl wi. Fò m chita pou m tande pawòl la. Sa m te ka ba w kòm konsèy, konnen konpè m wi. Menm ke w ap fè m pase mizè se vre, men w konnen gen kèk bagay fò m epanye w deja. Ok, ok, ok. Monchè, konsèy m ap ba w, ou ka toujou al nan vèy la wi. Ou ka toujou al nan. Dakò konpè. Men, daprè sa m konnen k pral gen, fò w pa pran lari a ta non. A di kou l fè 6 è, m mèt rale kò mwen. Pa ret nan lari ta. Paske granmoun sa w wè k mouri a, l pa mouri nenpòt jan. Men, depi w di m yon bagay konpè. E, ak boutèy sa la, ou konnen sa, li pa manje anyen k fre. Enben granmoun nan, zonbi a e la m pral mete. E mwen k pral pran zonbi sa. Bon, konpè, ou pa leve zonbi w site nonm nan bagay la. Ou pa bezwen pè m di w. Ou pa bezwen pè, men sèlman pa mache ta non. Ok, bon. Nou gon jan gen tèt di, zafè w wi. Ok, konpè. Men sa m t ap di w mèt ale. Konpè, wi, mèt ale. Zafè w tou. M pale w wi. Yo gon bagay yo di w djòl granmoun sòti, li pawòl nan bouch li pa sòti. Ok, konpè. E si w vle, si w vle konprann, w a konprann. N a wè pita, konpè, twalèt kenbe mwen. Ok, konpè, konpè. Ok, ok. Dakò. La, m esplike l tout bagay. Si l vle mache ta, si l vle ret ta deyò, zafè li. Zafè k fout gade. Kòm l annafè, la tou pase. Oh shit mesye. Ooh jan m wè a la. Gen lè m pap ka rive lakay. Ooh pye a kase. Ooh. Gen lè e Dorlens m ap trennen pou m wè. Si m a rive pi ba epi m a rele Dorlens vin jwenn avè m. Wouy Bondye! Mesye epi m pa gentan wè kiyès ki kase pye m nan non kèt. Se. Woy! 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 Bon m eseye rele Dorlens la m wè si l pap tande. Dorlens! Kèt, talè. Si m tande yon vwa k ap rele m. Gaye kèk zonbi nan men. Kèt. Bon m ba l on rèl m pa tande l. Genlè se yon dezyèm rèl pou m ta bay misye wi petèt. Èy nèg sa yo gon jan depi l nan telefòn ou mèt ap rele li pap tande. Bon, fòk m rive kot medam Pòtoprens sa yo, paske Kevin se yon ti nèg ki chofe. Se yon ti nèg ki chofe, li a, ki lòt fwa m te kwaze avèk li, ak medam yo ap pale. Nan lè sa, depi m pa wè Kevin, se kay medam yo pou li, lè sa l poko ka al nan vèy la. Ban m fè w rive kay medam yo. Dolin! Dolin! Kèt men. Tande vwa ankò. Vwa sa sanble a vwa Kervens menn. Ah, banm ale. Oh, kouzen, sa w gen la menm? Oh, kyèt! Sa w gen la, kouzen? Kouzen, m mouri. Sa w gen nan pye sa menm? Kouzen, m mouri. Ou te fè m te mache ak ti mouchwa sa menm? Kouzen, pye a kase. Ooh, pye a. Kouzen. Ou sot la menm? Vèy la, kouzen, vèy la. Kounya mwen k di m pral nan vèy la, men m ap fon flannen nan plenn nan la anvan. Pa janm pa nan flannen ou menm. A monchè kouzen, kounya se gade m gade. M wè wòch ap deklannche janm kouzen. Ou konn kiyès ki ba w kout wòch yo? Kouzen non. Lè lè m wè wòch ap vin nan tèt mwen lè pandan m koule l, epi youn pati l pran m nan jenou an. Oh! Pye a genlè kase menm. Kouzen m pa konnen, genlè men ou wè. Men sa k ap fè, ou pral sou bèk nan? M pa gentan wè kiyès sèl sa. M kòmsi wè youn ki plen bab. Men sèl sa se m wè kouzen. Matant mwen pa menm la menm, men m rele matant mwen. Kouzen, ann ale m pa ka, m pa, e mache kouzen, m pa ka mache. Sa fè 3 rèl m ba w la wi kouzen. Yo, m konnen men n t ap jwe yon ti jwèt anba la. M gentan di sa, èske mwen èske w ap ka pote m sou bisiklèt la kouzen? Fèt moute kouzen. Woy woy kouzen kouzen fon kanpe fon kanpe. Woy pye a pye a kouzen. Mèt drape kouzen. Wi wi ou mèt ale ou mèt ale m pran ti soulajman. Ok atansyon wi. Ooh! Medam kòman nou ye la? Oh, gwo Jewòm, sa w gen yon bouke konsa, ki pwoblèm? Di m nan. Ouh, madanm, anpil pwoblèm. Depi avan yè m ap chache Kevens, m pa ka jwenn Kevens. Ouh! Anben, kote l do ale la? Mezanmi, m bouke, m chache nan tout patiray. M chache nan tout kote m te konn wè Kevens, mwen, e lè la m te rete, bon. Kounye a m rive la m pa jwenn li. Li pa gen telefòn, ou pa rele l? Non, mwen m pa sèvi ak bagay yo rele telefòn nan. Oh, fò w gon telefòn pè a. M pa konn kòman pou ranje batri a. Ni sim m pa konn anyen ditou madanm. Oh, ou pa konn kòman pou ranje sim? Anben, m pran nan pwoblèm la wi manman l pa la non. Kot manman l? Depi avan yè m pa manje, m ap chache ti nonm nan m pa ka kwaze li. Anben medam, e paske m konnen e la m te ka jwenn afè moun m te rive la, m pa rete non. Non, depi avan yè lè w te pase w te jwenn li la, nou poko janm wè l ankò. Anben, èske nou pral nan vèy la? Non, nou pa prale non. Ok, m byen kontan, paske mwen isi a moun pa mache nan nwit. Nou pa mache nan nwit tou non. Ok. Anben ok, si tout fwa nou ta gen yon kote nou prale, n a mete m okouran, m a ale avèk nou, tande? Ok, pa gen pwoblèm. M pa vle nou mache pou kont nou, bò isi a moun pa mache nan nwit, tande? Dakò. Enben ok. Ban m bouske mwen, petèt m a kwaze avè l nan wout la. N a wè lòt lè. Anben dakò. Ok. Ala pwoblèm pou mwen senyè. Mezanmi, kote ti gason an fè la? M pa ka di w anyen non manman paske je m pa janm tonbe sou li. Mwen menm tou je m pa tonbe sou li non. W ap ka moute? Non genlè e ou k ap soutni m wi. Alè ban m kanpe bekàn nan. Se pa ti kòb sa w te ban m m achte bekàn sa la. Monchè! N ale kouzen. Woy! Ay! Ok, ok. Ay! Talè, talè, talè. E pa mete l atè non. Pa peze sou bouton. Ok. Chita, chita. Ay! Sa konnen ki la kouzen. M ap sot deyò a, m pral pran yon lòt mayo avèk yon zoren pou m pase sou pye a. Ok, ok, ok. Woy! Ok, met mayo sa sou ou. Ouh. Kouzen, gade pwoblèm mwen. Men non, mete, met mayo an. Foure l anndan ba la, foure l anndan. Ay! E ou gen lè w konn lave ou menm ou. Nan la fòk delage l. Ay. Kouzen vini. M pran kout wòch la dwat la kouzen. La m pran kout wòch la. Men pou Bondye fè m konn kiyès kanmenm. Ooh. Ay kouzen oo. Ouy kouzen. Pran kè kouzen, pran kè. Oh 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 sa pi rèd pase non fanm ap non fanm ap ap fè pitit kouzen. Ay woy woy woy. Ooh. Ou pa ta di son ou pa ta di son wòch ou moute wi kouzen. Wi wi ou mèt mare ou ap mete bò zorèy lan dwat la. Banm kenbe l ou mèt banm kenbe l sou li. Ouh. Bon lè m te pòtoprens, pòtoprens ki pat bon kouzen, moun pat konn ap fè m kouri konsa, e la nan peyi m andeyò, pou moun ap vin fè m kouri anba kout wòch. M pa konn poukisa tou. Bon m pa ka di w poukisa kouzen, m pa ka di w poukisa. Ay rete m rete m tande wòch pati, lè m wè youn ap vin nan tèt mwen kouzen ouuh, m etire l wap, epi gen youn ki pati bò pye m, m etire l. Twazyèm nan pran m nan jenou kouzen. Aprè sa la w al kouche, m ap fè yon vire la tande. Men m poko ap kouche, m ap fè yon ti anmizman la toujou. Ou pa wè ou pa wè tonton depi avè? Non. Anben, m pa konn si gwo Jewòm a vin a vin la. M ap vini tande. Anben oke kouzen. Kounya si lontan m pa t konn jere w la kounya m te antrave w t ap kite m mouri. Pa bay tèt ou pwoblèm kouzen. Oke kouzen pa m. Wouyy, gade pwoblèm mwen non papa. M pa konn sa m fè m ap peye non. Ay, Nidou pitit mwen, kòman w ye fi mwen? Bon papa, mwen anfòm wi. Ou anfòm? M santi sa vre paske m wè ti vizaj la chanje. Gen ti souri sou lèv ou. Hum. Anben pitit mwen se jan w wè m te di w la, m te bezwen w pou n fè yon ti pale. E ou pwofite mennaj ou a. Kesyon m ta renmen poze w pitit mwen, se kòman w wè misye ap boule avè w? Ah papa, talè a m te fèk wè l la wi. Ah ou te fèk wè l? Wi, li kòmanse ban m ti atansyon, li ban m ti espwa, bon m pa konnen pou pi devan. Oh, enben se bon bagay. Si w kòmanse wè l kòmanse ap ba w espwa, gen bagay. Kèt mesye! Gade lè manman vòlèz la. Ale wè kèk randevou l gen ak Kervens wi nèg Pòtoprens lan. Jodi a fò m resi kenbe vòlèz la. Te m swiv li toujou. M te kwè, m te panse e kot vakabon an l pwale wi mesye. Genlè e kot Nidou l pwale. May! M pale w silvouplè. M p ap pale de ti vòlè yo bay pou Kervens lan non, li ka sispèk mwen. Men, genlè fò vre wi. Antouka pitit mwen, vini w wè l vini l ap ba w espwa sa yo. Se pa li k ta vle l non. Se gout, se kout rale mennen vini k fè l pot tèt li vini. Antouka, yo fenk kare ban m nan malfektè. Pase lè m ap travay m pa jwe. M pa jwe non. Wi papa, ou genlè bon vre wi. Ou bon sou malfektè w. Pitit fi mwen, papa bon vre. Papa bon nan ka sa. Epi aprè midi a la tou, a ti kòb vèt yo te ba nou an, se vyann pou kwit wi. Se vyann ki pou kwit nan kay la. Ah wi papa, m te gentan di sa wi. Aprè midi a la, nou pral manje bon ti poul. Bon bagay, bon bagay. A ti kòb vèt sa yo, nou pral fè bon ti manje, e bon ti vyann k ap kwit pou fè vwazinay wè n konn kwit bagay lakay nou tou. Wi papa. Anben antouka pitit mwen se jan m di w la, e toujou veye, veye, veye. Ay, ou pral nan vèy la pita? Pa ale, kiyès m ap voye pou mwen? An pasan, ou pral nan vèy la avèk moun? M ta vle akonpanye w wi. Jisèt, ou genlè bliye si m pa dwe avè w. M p ap sòti ak okenn moun. Jan m wè w ap pale avè m nan, ta sanble w gen lòt zanmi. Wi, kòman l te ye? Ou pa t vle sa? Ale wè, sou moun ou konte w ap jwenn nan vèy la menm vini l p ap vini menm. Sa w vle di pa la Jisèt? De kiyès ou anvi pale menm? Ann kite sa la non sè m. Ebyen oke, m ale m gen moun k ap tann mwen. Enhen, a ti vòlè yo bay pou Kervens lan l panse l pral byen pase a. Li p ap ka vin. E vre May. Pitit, m gen zen pou ou wi. Nidou, al met rad sou ou, n a pale nan vèy la. Ebyen oke madanm. Papa, May pral nan vèy la avè m wi, ou pa prale tou? Oh Nidou, pale pitit fi mwen. Enben si m pale, kiyès m ap voye pou mwen? Sèlman, ou ka pa wè m, men m prale kanmenm. Alò Nidou, m di w m ap nan vèy la, men w ka pa wè m. Men sa pa vle di pou w pè non. Ou pa bezwen pè anyen. Pè? Poukisa papa? Oh, m di w pa bezwen pè, paske m konnen ap gen bagay nan wout la. Tankou kisa? Ap gen anpil bagay wi. Tankou kisa k ap gen nan wout la papa? Anben Nidou, padon nan wout la avèk may la, menm si n ta yon koure kochon, pa pale. Nou ta yon bouk kabrit, pa pale. E n ta mèt yon gwo mal bourik, si l lefò, nou mèt moute bourik la pou n al lakay. Men, nou pa bezwen pè anyen. Nou pa bezwen pè. Ebyen papa, se ou k ap tounen bourik la? Twòp kesyon Nidou. Twòp kesyon, ou poze m twòp kesyon, gen twòp bagay ou vle konnen. Antouka m pale w deja, e rantre lakay al kwit ti vyann nan mwen. Al kwit ti vyann nan. Ebyen oke papa, m pral Epi pa al pèdi tan non, m ap vini talè la pou m jwenn li gentan prè. Ebyen oke papa. Ebyen oke pitan m. M ale wi. Oke fi mwen. E gade l non. Ale vit kòmè! Adje! Kounye a la, lè manman l t ap plede di m l ap jete l, l ap jete l. Si m te kite l jete l la mesye, m t ap pèdi lanmori m sou bobori m wi. M t ap pèdi l. Antouka, m ap pase mizè avè li. M ap debat avè li. Dat sa Nidou, ou mete m kanpe ou pa janm vini. Ah e pa fòt mwen kòkòt. Kot Jisèt l ale? M al papa l la ale wi. Ebyen ok, ann ale non. An pasan Nidou, ban m zen an non. Pitit, avan m kontre avèk tout ti demwazèl. Bon, ala, ti demwazèl la sitèlman bèl e li konn abiye. W a konnen li di m bonswa m tchipe l. Men Nidou, m ba yo rezon pou te tchipe l. Demwazèl lan fèk vin nan zòn nan. Ou pa t dwe pale avè l konsa. Men may, mwen gentan fè sa, mwen p ap ka defèt. Ebyen antouka, m ta swete sa pa repwodui ankò. Ok May, sa p ap repwodui ankò. Oh, bonswa medam yo. Oh, bonswa Gwo Jera, kòman w ye? Ou konnen m la, m la. Yow, pa vini pale monchè, m pap mande kòb la, oye mawon. Wi tonton. Oh, kòman w ye la patwon? Pa pi mal, bon, pa al pran anba la wi. Wi, an difikilte m ye la, wi. Depi avè m ap chache Kevens m pa ka wè l non. Bon, sa gen la menm? Depi avè m pa wè li. Ou pa rekonèt li? Non, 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 m pa konn. On ti nonm ho, li gon ti bout dyèd nan mitan tèt li. Oh, m pa. Sa yo toujou kale l li gon ti kal nan zòn li. Enben, yon moun ki fèk vin nan zòn nan la? Wi, wi, li te Pòtoprens. M pa konn misye, m pa wè moun ki fèk vin nan zòn nan la tou. Ah bon, ok. Enfòmasyon ap demen mande w ap mawon. Non. An toulèka, pa bliye monnen an non, e pa kòb la m ap mande w, tande. Non, m pa bliye l. Ah bon, ok. Wi. M pa konn. M ap rive sou ou kanmenm. Nèg pa konn mande kòb mwen non mwen menm. Non, m ap rive sou ou. Ah bon, ok. Ok. Jera, apa m pa janm wè w? Bon, ou konnen, m la, m la, m poze. Paske bouk la vin dejenere nan men m. E, yon rasanbleman m ap fè, wi. E, nou pa pran nouvèl yo? Non, m pa pran okenn nouvèl, non. Bon, medam, kòm nou di nou pa pran nouvèl yo, genlè fò m ban nou yon ti bagay, wi. Ou konnen, nou nan bouk la tou. Wi, medam. Se yon vòlè yo pran la. Misye gentan pran anpil kou. Misye vòlè bay moun nan zòn nan. Yon vòlè yo kenbe. Men Gwo Jera, yo pa di w kijan l rele? Bon, poko konn kiyès non, men nou byento n ap konn kiyès. Paske se papa m k ap fè rechèch la. Ebyen Gwo Jera, fò w met cho wi pou konn kiyès ki pran kout wòch la. O, enben sa enpòtan wi. Fò n konn kiyès menm wi. Epi, pa kite moun vin chita la non ansanm avè n non. Paske talè, yo ka pran n pou konplis tou. Non, papa w te gentan avèti nou sa wi. Ah, ok, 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 ok. Gon vèy aswè a, m pa konnen, nou pa prale? Non, nou pa pral nan vèy. Ok, ok, m byen kontan sa wi, paske bò isi a, moun pa mache ta. Talè gang vòlè ka fouye n, yo fè n nenpòt ki mal. Wi, nou pa konn al nan vèy. M byen kontan sa, nou konprann mwen. Medam, m pa rete non. E si toutfwa nou ta gen ide al nan vèy la, E mwen pou n tcheke wi. E mwen k pral ansanm avè n. Nou konprann? Ok, pa gen pwoblèm non. Ok, yon lòt fwa. Dakò. Ban m rive lakay la pou m konn kote Kevens ye. Aye depi avè m ap chache l m pa ka wè li. Woy! Woy! Ay! Woy! Oh Bondye! Ooh! Epi m pa menm wè kiyès ki fè m aksyon an woy! Matant mwen pa menm la. Wouy e nou an. Pye m kase! Woy! Ooh! Adje woy woy woy! Woy! Ooh! Oh oh! Gade sa yo fè m non! Sa gen nan lakou a la?